Pral ba ou pi bon fason ou kapab libere espas sou telefòn ou. Youn nan pi bon fason ou kapab libere espas sou telefòn ou, ou prale sou aplikasyon Play Store a. Lè w fin rive sou li, w ap klike sou logo pwofil ou a anlè a la epi y ap ba ou meni sa. W ap wè opsyon ki make Gérer les applications et l'appareil. W ap klike sou li, w ap ateri anndan entèfas sa. W ap klike anlè a la sou Gérer. Epi nan pati sa la kote ki make cet appareil la, w ap klike sou li, epi y ap ba w opsyon ki make non enstale. Lè w fin klike sou li, sa se tout aplikasyon w t ap sèvi sou telefòn ou an ou te dezenstale men yo pa soti sou aplikasyon Play Store a. Kidonk, sa okipe anpil espas sou telefòn ou. Kisa w ap bezwen fè kounye a la? W ap annik seleksyone yo epi w ap gen posiblite pou siprime yo nòmalman konsa, telefòn ou an li menm espas la ap libere. E si w gen yon telefòn Samsung nan men w, ou prale nan aplikasyon dapèl telefòn sa, w ap tape kòd sa ki se etwal dyèz 99 00 dyèz. W ap ateri anndan entèfas sa, w ap wè opsyon ki make Delete Dump State. W ap klike sou li epi tout fichye initil ki sou telefòn ou an ap efase. Abòne pou plis.